M pa konn sa pou m fè a bagay sa, m pa konn sa pou m di. Antoulèka, m pap rete non, ban m ale kot papa m pou m al mande l kòman relasyon li menm a Ti Mari ye, kòman y ap bouje, ban m ale. Lari a blanch wi. Bon, m bezwen pale a nyès mwen ankò wi. Se tou dènyèman m te pale ansanm avèk li, jan fason m wè l te reponn mwen an, genlè l pa renmen lè m ap ba l konsèy. Fò m pale avè l, paske tou dènyèman li vin avèk yon plepre. Yon mesye lakay la, bon, li pa di m, li pa prezante m okenn moun, li pa di m kisa lepè a ye pou li, sèlman, l ap vire. Y ap pale, yo pa tande, yo pa tande. M bezwen pale avè l. Chak lè l sispèk ke m anvi pale avè l, li vire l sòti. Oh, papa! Pitan mwen! Kòman w ye la, papa? La, pitit, kòman w ye? Se lakay ou m ap vin la, kote w pral la? Ah, m t ap rive nan jaden yo la, wi. Mezanmi, papa, m pa wè w lage pitit ou nèt. E pa lage, ou konnen mal bourik sa w te pran, se yon moun ki ap manke m dega. E sa k fè ou pa wè m, wi. Ebyen ou pa sipoze lage m twòp non, ou wè jan nèg la ap maltrete m, ou pa sipoze lage m twòp, si w lage m l ap konnen w san fanmi m ye nèt, l ap maltrete m plis wi papa. M te gen pou m rive lòt bò a, m t ap ret nan wout, paske m te gen bezwen pou m esplike w yon bagay. Wi papa, so e m vin kote w la papa, yon ti pawòl nou vin pale. Wi. Kòman relasyon w lan menm ap bouje ansanm avèk Ti Mari, kòman sa ye menm? Ah, pitit, pitit, sezisman, sezisman, e sa m te gen pou m te di w, m te di m ap rive lakay ou, m t ap ret nan wout la wi. Ah, Ti Mari a menm, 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 li sòti pou l fè m fou. Avan yè m jwenn li a yon nèg, m pa nan relasyon a Ti Mari ankò ditou, ditou non. Mwen menm. Ah, Ti Mari fè m wont. Ah, Ti Mari a yon nèg, mwen pase dwèt de zòrèy, ap fè la, sa k rele lamou an. Mwen, se Pè Kalix wi. Ki di w sa? Ki fè m kenbe l. Ki fè m kenbe l nan men wi. Èske w kwè e nèg li papa? Paske m pa kwè Ti Mari t ap fè yon bagay konsa jan Ti Mari ap eksplike m li renmen w papa. Wi l renmen m. Nèg falkodin sa m te wè a. Bondye. Ou konn pè Kalix sa se yon granmoun ki tèlman jouda papa. Li pa vle wè Ti Mari, m pa konn sa Ti Mari fè, li pa vle wè Ti Mari. Pa kouri kraze relasyon w menm a Ti Mari konsa pou pè Kalix tande. Chache jwenn avèk Ti Mari pou l eksplike w bagay la papa. Paske m pa kwè Ti Mari ap twonpe w. Niana Elizabeth m pa wè l nan kay la la, ou pa konn kote l ap pase non. Ti fi sa tèlman masi, li tèlman masi, se kòmsi, se kòmsi manman l te ba l pye l. M pa ta rete pou Samy ta pran kote l non, m pa ta rete kwè sa non. Franchman, se sa. Elizabeth la vin tèlman gen yon tonòm nan kò l. M ap pale avèk Elizabeth, ou di l A, li di w Z, ou di l Z, li di w Y, ou di l Y, li di w O. Elizabeth la tèlman otonòm, m pa konn sa m fè ansanm avè l non. Bon se yon bagay ki rive papa l fè ti bon ka sa, m poko esplike l bagay sa. M gentan konnen lè m pral esplike l kòman Ti Mari gen yon lòt nèg sou papa l, li pral pa vle kwè m, li pral pa vle kwè m. Men se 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 mwen se li tou, m poko janm ap esplike l bagay sa, m poko ap esplike l ditou. Franchman. Ti Mari a twò pa bon moun. Se pa Pè Kalis? Se Pè Kalis wi, Pè Kalis la se kredi nan men. Se abiye, sòti, vini, sòti, menm anyen l pa vle ede m fè lakay la. Men l pa ka konsa, ou pa ka yon jèn fi. Ou pa ka tande lè granmoun ap pale avè w. Nan lari a lontan. M nan fanm lontan wi. M pa ta manman w anvan, m vin a Ti Mari. Manman w vin mouri. Kounye a m wè m pou kò m, m vin pran Ti Mari. Men, jan m wè ba yo ye la, konsa m wè yo rete, ti dwèt dè zòrèy ap pase wi. Papa men kèk zanmi papa m pa kwè, papa m pa kwè Ti Mari ap twonpe w. Ti Mari eksplike m jan l renmen w papa. Ou konnen e pitit fi w mwen ye sèl mwen w genyen papa m pa ka mete w nan move chemen. Ou konn pitit ou renmen w anpil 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 papa. M pa ka mete w nan move chemen. Pè Kalix se yon granmoun ki pès, ki jouda, ki tripotay. Wi, m konnen vre. Li tripotay anpil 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 e l jouda. Li jouda vre. Men, sa e de je m ki te ban mwen, de je m. M ap gade bagay la. Kòman ou wè yo menm pa? Kòman ou wè yo fas pou fas. Yo fas pou fas epi tou, m wè y ap pale. Piga e kèk fanmi l non. Ah bon se te fanmi l, se te fanmi l li ta prezante m li. Li ta prezante m, li pa janm prezante m ni fanmi, a fanmi menm. Men papa, pa kouri kraze relasyon an konsa tande pa. Chache jwenn avèk Ti Mari paske m vrèman apresye Ti Mari pou ou. Paske li pran swen w, li ba w ti manje, gade jan w byen bèl, ti rad ou byen bèl sou ou papa, gade jan w byen bèl. Men l ap twonpez, l ap twonpez. M pa t ap chwazi achte nan men w, m konn nan men kiyès m achte wi. Yon kote m vin la wi. Kote mwen vin la, sa m gen pou fè m, sa m pou fè m, sa m pou fè m. Sa pa vle di m janm di sa non. Kote m vin la. Kòm mwen avan yo te wè m t ap pale avèk kouzen m nan. Ou t al di pè Boka konsa e mari m li ye. Men depi lè sa m pa janm wè l, m pa janm tande l tande. Degaje w al pale ansanm avè l mwen pou mari m tounen nan men. Pase m renmen nèg mwen anpil. M pa ka fè tout jou sa yo non, m pa manje, m pa bwè non. Ou wè jan m mèg? Men ti Mari, ti Mari ou sanwont wi, ou sanwont anpil wi, ou sanwont anpil wi. Ou jwenn mwayen pou vin di m, pou vin kanpe la ou oze w, pou vin di m a koze w t ap pale, a koze w. Se pa ou menm ki t al di l sa, e kouzen m li ye, kouzen m li ye, pitit matant mwen. Pitit matant ou, kouzen w, pitit matant ou. M di w degaje w al pale avè l, al pale avè l, se kouzen w li ye ti Mari, epi ou t ap fè lanmou ansanm avè l konsa. M t ap fè lanmou avè l. Li t ap manyen m se yon bagay, ou menm ou pa konn manyen kouzin ou menm. Manyen kouzin mwen avèk yon limit, avèk yon limit. Sa w t ap fè, ou t ap Moun nan pase men sou kou w, w ap pase men sou kou l, l anbrase w, ou anbrase l tou, se kouzen. Pale avè l tande. Mwen se ti Mari m pa pral okenn kote tande, m pa pral okenn kote tande. Ou pa pral okenn kote? Ebyen ou wè ti Mari sa w ap gade la, li ka fè w kite tripotay tande. Long long, li ka fè w kite tripotay. Ti Mari pa vin agase m la non, pa vin agase m la non, pa vin agase m la non. Ou wè moun ap pale, ou wè de moun ap pale, ou pa konn sa l ap di, sa l pap di, ou annik rete ou al rele nèg mwen. Bon ti Mari ou te bezwen pou l pran w? Ti Mari ou gen sans wi, ou gen sans wi men ti boka pa t fè, pa t fè, pa t sapat w anba sabò wi. Bon w pa t vin fè l. Met figi lepè atè a, ou pap kite? M Se paske, se paske mwen menm apè ti boka nou pa twò alèz, nou pa twò alèz. Mwen si m te alèz apè ti boka, m ta pran pye goch ou, m ta fè ti boka pran pye dwat ou, m ta siye w de bò. Oh! Met figi nonm nan. Bon. M pral antre lakay la wi. M sonje mwen menm lè m te demwazèl. M te konn mennen yon bèl vi. E lontan te gen vi. Men kounye a la medam yo, mezanmi, peyi a kraze nèt. Men fò m ale non. Menm jan a figi w, menm jan a figi w. Bon tande, leve, mwen di w kòmanse leve la tande baz. Ou wè trè byen tou, ou wè m poko, ou wè m poko di Zelizabèt anyen. Se Zelizabèt m ap di sa wi. M ap di Zelizabèt kòman se yon lave zòn ou ye. Se yon lave zòn ou ye. Pou l, pou l, pou l degèpi w nan fanmi an. Nou pa bezwen de moun, nou pa bezwen de moun tankou w nan fanmi an. E pa sa m vin pale avè w la, m vin pale de Zelizabèt osnon m vin pale de ti bòkane ki te fè kenbe m ap kouzen nan, e sa m vin di w menm. Zelizabèt e pitit ti bòkane wi. Epi tou wè la ou kòmanse nève m tande. Wi, m pral nan jaden an, ou menm w a tou fè isi, m a fè isi. N ap tou fè wout la ansanm pa? Wi, wi, wi. Genlè gen vye doulè k ap kraze w pa. Ou fredi te la k fin manje tout ti boul grenn mwen nèt. Ah papa. Kòmanse nève w? M ta ap dòmi an fredi, m pa jwenn nèg mwen, m pa tande l, li pa ka manyen m, m pa ka fè lanmou ansanm avè l. Yo vann dra sou mache a, yo vann dra, yo vann dra. Sa pa gade w. Achte gwo dra pou kouvri. Figi nèg la. Ou pap kite? E ti baka m di w pral dèyè l pale ansanm avè l kòm e ou menm ki te fè l vin kenbe m. Bon n ap fini tou ti mari. Ti boka jan m wè ti boka ye la. Sa ti boka ka fè pou ou? Ti boka ka fè yon bagay pou ou? Li kapab, li ka fè, ou pa ka fè. Mwen m pou sa Elizabeth ou di a te ranmase w non. M dous pou Zelizabeth wi. Kòm m pa m nan pi dous tou. Zelizabeth, Zelizabeth wap pran sa men wap pran sa Zelizabeth konsa? Wap pran sa Zelizabeth konsa? A Zelizabeth wap pran sa konsa? Hein? Ti mari, ti mari ou genlè. Frè, ti mari, ti mari ou genlè pa konn moun non ti mari ou pa konn moun, ou pa konn moun. A Zelizabeth wap pran sa konsa? Mwen pito tout moun resi ansanm avèm ou pa pran sa Zelizabeth tande. Ou bay parèy ou. Sa m pa m pa pale de Zelizabeth, Zelizabeth kòm m pa mwen menm m pa konn. Zelizabeth se kèm li ye. Wè ti boka, se, se, se ti boka, wè ti boka, se pou ti boka pou jwenn pou nèg, ou pap gen nèg. Se ti boka ou bezwen pou kouvri w, ou pap kouvri. Ou ap kouvri m ou menm. Pou m kouvri, kòm nan djanm mwen la. M pa bezwen, m pa bezwen. Franchman, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen. Gen pa ti nèg m gen nan men m nan. Gen pa pouchon an m gen nan men m nan. Dayè, dayè ti mari ou pa menm dous menm. Vire pou gade pou di m sa non. Pa mwen. Se monte wè la, se monte wè la, fò mwen se konsa, se monte wè, se monte wè la. M pale avè w pa tande. Ti mari se, ti mari genlè pa, ti mari genlè pa konn moun. Ti mari genlè pa konn moun. Sa, sa la moto la, wi sa la. Sa la moto la, se sa. Sa la moto la, wi. Gen mò m pran presyon. Mwen si m pa kite la pou ou, mwen si m pa kite la pou ou. Mwen pale avè w wap kite l. Mwen ankò mwen, mwen ankò. Mwen mwen wi. Sa sa. Epi kòman fè pèp ka fè al lage pitit li anba ranyon sa m wè a. Gade tal. Bon, depoze mesye. Ala salopri a la wi. Kounye a la e li k pou fè m vin a nèg sa wi. Ooh Jezi, sa pou m fè pè bòkò?